Sa fre sa. Bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Bat bravo pou sa. Wè! Ann ale, bebe. Bon, cheri, èske w konn ki kado y ap ba ou fè m ale ansanm avè w la? Men bebe, m di w. E a madanm mwen ye? Wi. Men gen de bagay yon nèg ap ban mwen. M pa ka janm kouri di w men ki kado y ap ban mwen. Ou oblije al a toke tou? Bebe, se yon kado y ap ban mwen, fò m al a toke pou m pote l. Ebyen oke. Lè w rive w ap wè ki kado l ye. Ann ale. Bon, ann ale cheri. Bebe, men m rive. Yo, sa k genyen menm? Men mwen wi menn. Oh oh! Yo, e pa dat m ap tann ou la non menn. Dòmi manke pran m sou kapo machin nan wi frè. Ah monchè men, madanm mwen k fè m mize konsa baz. Oh oh! Oh ben, bon m kado m non, bon m kado m papa, bon m kado m. Bon m kado m papa, pase m pa vin pou m rete menn. Ebyen e machin sa m kite pou ou wi menn. Woy! Kado, kado chouchou. Anben bebe, sa k pase? Ebyen kolòn, kle a tou anndan l. Gade. Ok. Degaje w. Bebe, nou pral woule machin sa vre bebe. Nou pral woule l. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bebe pa ka ban m yon vye kado bebe. Se li menm ki pou te ede m mete sou tèt mwen. Wi se menm. Fè doke a. Tout retounen ankò, retounen. Bebe pa ka ban m yon vye kado bebe. Se li menm ki pou te ede m mete sou tèt mwen. Wi se menm. Fè doke a. Ou genlè pran m pou makak. Sa fre sa.